Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. E mwen se Axime Franklin, e mwen se yon montè. Sou chanèl sa, w ap jwenn tout sa ki gen rapò avèk montaj videyo epi sinematografi. Ou konn ap pase sou YouTube, Facebook, sou IG antre parantèz, epi ou wè yon bèl videyo, ou di kèt, kòman videyo sa fè fèt? Sitou bèl videyo mizik, ou ta renmen vin yon montè pou reyalize yon bèl videyo mizik konsa, w ap bezwen aprann montaj videyo. Ebyen chanèl sa kreye espesyalman pou ou. Avan tou, si w poko abòne avèk nou, pran 2 segonn pou fè sa. Aprè intro a, m ap pote tout enfòmasyon sou sa yo pou ou. Nou retounen aprè entwodiksyon an, n ap bezwen 5 bagay so ki pou pèmèt ou aprann montaj videyo. 5 bagay ou di wi. Kisa 5 bagay sa yo ye? Premye bagay w ap bezwen pou w aprann montaj videyo, w ap bezwen yon laptop. Yon laptop? Yon laptop ou di wi. Wi, yon laptop. Ak laptop la, ou pral enstale de lojisyèl sou li pou w ka kòmanse aprann montaj videyo. Ki lojisyèl m ap bezwen? Pou lojisyèl, gen yon pakèt sou mache a, tankou Adobe Premiere Pro, Filmora. Tout sa yo se lojisyèl de montaj ke w ka itilize. Talè, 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 talè. Si w rive la, se ke ou renmen videyo a. So, pran yon ti tan, abòne, like, epi kite yon kòmantè pou w ka di nou kote w ap swiv nou. Konsa, n ap voye salitasyon pou ou nan pwochèn videyo a. Ann kontinye. Oh, ok, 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 ok. Ebyen, Axime, m ta renmen aprann montaj videyo a vre wi, men m pa gen laptop. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Depi Axime la, mwen pote solisyon pou tout pwoblèm sa yo. Ou ta renmen aprann montaj videyo, so ak telefòn w ap gade TikTok, w ap voye mesaj WhatsApp, w ap al sou Instagram, ou pral sou YouTube yo, so ou ka aprann montaj videyo avè l. Epi ou se jèn, ou pa ka rete pou chita ou p ap fè anyen. So aprann montaj videyo epi petèt ke ou ka jwenn yon kontra pou al travay nan yon tele. Konsa, w ap antre yon ti kòb. Axime, talè Axime, w ale twò rapid, w ale twò rapid. Ki aplikasyon n ap bezwen pou n aprann montaj videyo? Pou aprann montaj videyo sou telefòn ou, w ap bezwen CapCut, ou ka fè montaj sou li, Vita Video. Gen yon pakèt aplikasyon ke ou ka itilize. Men m mete 2 sa yo pou nou, otomatikman w ap enstale yo, apre sa, avèk fichye ki anndan yo a, w ap ka fè ti videyo sou li. M ap mete non aplikasyon sa yo nan deskripsyon videyo a pou nou, e konsa ke nou ka toujou al antre nan deskripsyon videyo a pou n al enstale l. Se dezyèm bagay w ap bezwen pou ka aprann montaj videyo, w ap bezwen yon telefòn ki gen omwen 32 jiga oubyen 16 jiga pou ka kòmanse travay. Twazyèm bagay w ap bezwen pou ka aprann montaj videyo, w ap bezwen titoryèl. Fòk ou gade titoryèl anpil. Katriyèm bagay w ap bezwen pou aprann montaj videyo, w ap bezwen tan pou gade titoryèl pou ka aprann yon metye, yon metye pwofesyonèl tankou montaj videyo. Senkyèm bagay w ap bezwen pou aprann montaj videyo, w ap bezwen motivasyon. Depi w gen motivasyon, so w ap wè nan 2, 3 jou oubyen nan alarigè nan yon mwa, ou ka aprann montaj videyo. Ou ka vin pwofesyonèl nan montaj videyo. E mèsi ak ou menm ki t ap swiv nou so pandan debi kou a jiskaske w rive la. So m ap di yon gran mèsi. E ou la pou w wè nou nan yon lòt videyo ankò. Se te Axime Franklin. Ciao.